sa m vin fè mwen, gade m vin gade. Se ale ou menm mwen non isi. Mwen, e gade m vin gade, m pa vin fè tire sa. A pa w pa ka rantre depite? A pa ou pa ka rantre depite? A pa ou pa ka rantre anndan? A ben, bon, m pa konnen, nèg yo ale ou menm. Non, pa gen moun anndan. Pa di imaj. Pou le moman. Des handicaps ladan l pa rapò o fèt te gen yon ensatisfaksyon ki te konstate pa plis d'en, menm o nivo de la sosyete pa rapò a manyè ke biwo a li te mennen seyans lan. Mwen panse ke a toute action il y a une réaction. C'est une réaction malgré tardive e ke des collègues fè. Petèt gen de moun ki ka deplore l depandamman de kote w sitiye. Men mwen panse c'est une stratégie parlementaire. Jodi an, li mande pou ke genyen de diskisyon ki angaje pou konnen e kòman nou ta ka di nou ta kapab reprann amoni nan asanble chanpyon peyi. E nou chak, pa bliye ke nou sòm un groupe. E o nivo du groupe, tout moun pa gen menm pozisyonman. E mwen menm, mwen kapab angaje m pou m asire m pou m fè deba, men gen lòt moun ki dwe asire yo tou, lòske vwa yo pa tande, lòske se labitrè e lanarchi ki triyonfe, enben, celui qui répond la violence par la violence, il est un sage. Donc, je vais pas dire que les collègues ont bien fait. M pa di sa, men m pa genyen tou pou mwen voye jete sa yo fè a, puisque on est dans le même groupe. Il arrive que l'esprit global pa gen dwa pa pataje sur cette action, mais les collègues l'ont fait, mais ils l'ont, yo pran responsabilité yo pa rapò a tout sa k ka di. Donk mwen menm mwen panse ke se sa tradui, m ta ka di yon nivo de frustration egzajere ke biwo chanm depite a li pwovoke l. E menm yè ankò te gen konferans dè prezidan, men se yon konferans dè prezidan rabache, puiske nous autres nou te an wout pou vini nan konferans dè prezidan. Tout moun konn sa k te gen nan lari a, te gen pwoblèm wout bloke. Lèske n ap rive, nou di nou 15 minit, tout bagay te gentan fini. Donk sa vle di se kòmsi gen de bagay ki de aranjman e ke la voix de la minorité jeneralman pa janm tande. Alò mwen menm, m two pwofite di a la près ke nan non minorite a, m te patizan, m te komisè k t ap travay sou rapò la. Teknikman, on a remis le rapport, men politikman, il y a d'autres stratégies. Donk, paske kan ou travay sou yon rapò, l ap di konsta de ansanm d'eleman ke w fè. Mwen gen rezèv sou li, mwen bay li, pou yo pa di se mwen k t al bloke. Donk, on a remis le rapport, men on attend ke seyans lan li rive pou ke asanble a kapab konnen. Pou 5 dènye minit yo, èske pa gen pwoblèm nan pyès yo? E mwen pa gen pou m kòmante rapò la avan ke asanble a pran konesans de li. Sepandan, nou te fè menm estrateji, menm pwosedi pou tout minis yo, ekri Kou dè Kont, pase DGI, ale imigrasyon e verifye tout est ok. Sou la baz de rapò ansanm enstitisyon ki abilite pou sa ba nou, nou tire les conclusions ke de dwa ke nou remèt a biwo a pou les suites nécessaires. fè? Ou pa bon? Ou bon? Enben, m ap lave men m. Adan bò kote. Depi w wè mwen, li di w non, poze m atè.